Ki Sorial? Bonswa. Trè byen, ou menm? Bon, se lè w t ap fè l la pou w te fè sa wi cheri, it's too late now. Lè fini aktyèlman la mwen nan live. Ou ka rele back pou w ka verifye de travay ou men m pa ka ba w okenn enfòmasyon paske kaye a pa nan men m toudabò. Tout non moun e nan kaye yo ye paske m pa gen kote pou m mete non moun nan telefòn nan. So, lè m lakay pita wa rele m vè 4 è. Yeah. M ap di bonswa, bonswa a tout moun ki fèk monte yo. Nou gen Manbo Similòm, nou gen Manman Lavi. Nou pral fè yon ti pale. Mwen mande pou nou prete m yon ti share silteplè. Mwen bezwen pou nou share live la pou manbo a ka fè yon ti pale. Gras a Dye manbo a ka pale, el konn sa l ap di. Li poko janm di yon bagay nan ki pa fè sans. Paske se pa lekòl ki fè moun. Ou bezwen genyen brain nan tèt ou. Lekòl prepare w pou sosyete. Lekòl prepare w lè w rive yon kote kòman pou konfòme w, pou gon edikasyon. Men brain ou avèk may ou, se pa lekòl ki ba ou. Yon moun gen dwa al lekòl, li fè tout inivèsite l epi l sòt. Li sòt. Li sòt paske l pa t gon brain ki te di ke li pa t gon brain ki te gon bagay ladan l ki te bon. Sa vle di tout moun ou wè k ap bay moun jouman de bagay lekòl, Se moun ki pa edike. Paske moun ki edike vrèman vre l pa baze sou sa. Chak moun gen konesans yo nan yon bagay. Si m t on moun ki te rete Ayiti oubyen ki te fè filo, filozofi an Ayiti, men m te lekòl. M lekòl, m fè sètifika senkyèm segondè, mwen ansent mwen fè on timoun. Kòman m s on moun sòt la? Kòman moun sòt te rete? Kòman sòt ekri? Kòman s on moun sòt la? M vin isit m al lekòl nan North Miami, m pase North Miami Beach, m al tout kote, m pran GED mwen gen high school diploma GED m bò isit. M ale Miami Dade, mwen pran tab tès lan, mwen pran reading, mwen pran matematik, mwen pran tout afè, m pase m al chita Miami Dade, m al aprann LPN. Moun sòt ka chita Miami Dade pou al aprann LPN? Al tcheke non m non Miami Dade, n ap wè l nan lis lan. 2010 gradyasyon Miami Dade, n ap wè Denise Duquesnez. Kòman m sòt lan? An se lè moun pale fransè yo pa egare? Se lè moun pale fransè yo pa egare? That shame of you moun Facebook laplipa nan nou. Lè m al pran citizen mwen se nou k al pran n pou mwen? Lè m ap pale a blan an anglè pou m fè travay mwen se nou k pale pou mwen? Oh wow! M pa konn m pa konn I don't know m pa konnen what that mean. M pa konnen kèske sa vle di lè yon moun sòt. E menm lè yon moun pa pase sou ban lekòl menm nan vi l pa gen moun ki sòt vrèman. Pa gen pèsòn. Nou te konn ap di tout sa depi manbouk. Ou pè l al isit li lekòl li fè GED. Gon pakèt nan nou k ap pale la nan nèt la la se fo high school diploma nou fè sot Ayiti fè pou nou. Nou pa gen filo papye a vrèman. But I have it. I have my. Kèlkeswa kolèj m vle antre la kounya la se antre al chita nan klas. Nou reyèlman pa bon nan Facebook la laplipa nan nou. Ok m pa sezi pou sa moun di de mwen. M pa etone pou anyen moun di de mwen. Yon sèl bagay map travay. Si m te rive oubyen m te fè inivèsite Ayiti m te gen dwa pat ka fè gerizon map fè la yo. M te gen dwa pat ka trete moun paske Bondye pa ba moun 2 don alafwa hein. Bondye pa ba moun 2 don alafwa. Bondye pa bay moun 2 don alafwa. On moun ki bezwen konnen si m te pran LPN, Google Miami Dade, nan gwoup LPN, 2010, Medical Campus, tcheke w ap wè Denise Duquesne te gradye Miami Dade. Paske bagay gradyasyon pa konn gen manti, li nan lis yo. Ok? Pa betize nou avè m. Epi kenpòt ti kokorat ki vin anba live la la, m ap bloke w. Paske nou reyèlman pa bezwen kokorat, ti koko, ti bagay glise k ap peye nèg pou koupe yo. Paske mwen wè gon dam ki anba live la la se sal fè sèlman. Chak nèg ki koupe w li di ou gon ti pwoblèm ou bezwen vin achte yon boutèy pou netire kalkè avèk dezòd, dezagreman ki anba w. Li pa fè sans. Miami Dade Medical Campus, Denise Duquesne 2010, gradye, gradyasyon an me, nan LPN. M pa pran state board la m vin ap mennen m gen batiman m di m pa pral travay a moun. Men non m lòt bò a. Non m la. Ok. M pa care de sa moun ap di. Gon pakèt moun k ap di sesi, di sela. Kisa l itil nou? Nou pa doktè, nou pa enjenyè, nou pa filozòf, nou pa avoka, nou pa menm yon registered nurse. Nou pa menm yon registered nurse. K ap pale de manbo similòm. Kisa n ap fè ankò? Menm bagay n ap fè, moute nan entènèt lan, oubyen bwase, oubyen fè manbo nan entènèt lan, oubyen vin plen moun a manti, vin di, vin akize moun, vin di moun te sesi avè nou, moun te sele avè nou, ki manti. M pa gen pwoblèm avèk moun. Ou bezwen kolabore avèk mwen, mwen tande vwa kote w di Rachel sa. Rachel voye l ban mwen. M pa pase vwa w nan live. Paske s on manbo m ye m pa pase vwa moun nan live. Ke kote w di Rachel konsa ke Ou renmen manbo Similòm anpil, ou ta renmen pou ou menm a manbo Similòm leve nèt la. Madam mwen pap leve nèt la. Mwen travay, travay mwen rive yo peye m. Si wou vin leve nèt la, mwen menm m pa leve nèt la. Mwen leve nèt la avèk travay ke m fè. Mwen leve nèt la avèk konesans mwen. Pandan se tokap ou moute nan yon live, ou te rele m nan telefòn, byen pwòp ou pale avèk mwen, rive m rive Ayiti, ou moute live ou di w pral antre m anbo similòm, ou pral kraze m, ou bay manti sou mwen. M pa gen pwoblèm avè w, kote m chita la m pa rayi w, si m di w m rayi w manti m ap fè. M pa konn rayi moun. M pa gen oken pwoblèm avè w. M rankontre w de twa fwa nan vi m. Si m di w s on move moun, manti m ap bay. Si m di w m konn anyen de ou ki fonde, manti m ap bay. Lè m te wè w, aparansman m te wè w pa yon move moun. M fè de twa tan ap pale avèk ou, dasèt. Mwen menm avè w pa janm rankontre pou nou ta kouche sou yon kabann pou m ta di, mwen fatige, ban m fon dòmi sou kabann ou an pou lemoman. Woy ou bezyen kraze yon moun pou vin bay gwo manti sa. Se pwoblèm sa m gen avè w paske ou bay manti ou menteuse. Yon moun konsa l ka pete fyèl yon moun tou. Ou wè manbo Similòm ou ka te renmen m paske m pa konn ki moun ou te ye. Ou te ka se yon moun ki renmen fi. Men jiskaprezan m pa ka kanpe pou m di w wi paske mwen menm m pa konn anyen avè w. Ou pa oblije bezwen vin kraze yon moun ou wè k devan k ap mennen, sa s on lanbisyon. Sa kè m ka di s on lanbisyon, paske manbo Similòm, Similòm ganga. Mwen poko janm konnen m kouche sou yon kabann avè w menm pou ta manyen prent tete m. Ke Similòm ganga, mèt la, granmèt la elimine m. E si ke se manti m bay sou ou tou? Si ke se vre ou te fè m sa, mwen di sa Similòm ap elimine, men se manti madanm, gon jou ou gen pou leve maladi kè a w ap mouri. Maladi kè a gen pou l rete kè w pou manti ou bay sou mwen an. Pou manti ou bay sou mwen an, kè w gen pou rete. Pa twò lontan nan Facebook la la. Pa janm kite manbo Similòm mete bouch sou ou. Ou repete yon bagay on fwa, ou chita over and over wap repete menm shit la. Ke manbo Similòm kouche anba dra avèk ou. Poukisa w bay gwo manti sa? Anba dra ki bò? Ou di m gon nèg, m t avè l lè nèg la pa la, manti. Manti, bay non nèg la. Bay non nèg la. M pat gen amitye avè w pou te konn a ki nèg mwen te ye, non. Sa se manti ou fè sou mwen. Madanm, m ap jwenn jistis mwen avè w wi. Ou te gen dwa vin moute nan live lan la, ou kakaye. Manbo Similòm tèl bagay. Oubyen si w te renmen Manbo Similòm, se pou te di se yon fanm ou te renmen. Oubyen Manbo Similòm pa t rayi w, li ta apresye w. M te ka understand that. M te ka understand. Paske lè m te fèk jwenn ou vre, ou se yon moun ki tèl nice k ap pale byen, m di oh dam sa trè nice, li trè janti, yes. Pito w te di Manbo Similòm te renmen m anpil, li te wè mwen, li te apresye m, li te tolere m anpil. Men kouche avè w madam, kouche avè w nan kabann anba dra madam, gwosè manti sa, ou pa pè pou Bondye pa koupe lang ou? Lang yon moun se kondanasyon, jijman, règleman w. Epi tou, m ap rele w ankò please moun nan, paske m pa konn ki moun ou ye non m ap rele w ankò. Epi tou, mwen se yon manbo, mwen pa yon pastè, mwen pa yon sè levanjil. Manbo ka fè kenpòt sa l vle. Gen de moun ki fè ki fè jan de vi a fi a fi, se lwa ki fè yo sa. Gen de moun ki fè l pou plezi, gen de moun ki fè l se lwa. Gen de gason tou ki fè l tou se lwa ki fè yo sa. Lwa nan bitasyon yo, gen lwa ki gen mès, gen tout kalite lwa nan mond lan. M te ka di wi, mwen menm avèk manzè nou te byen wi, nou te konn, li di, sa l di a se vre wi, men poukisa w vin akize m? M te ka di sa konsa. Men you lying. M pa ka fè manti sou tèt mwen pou yon bagay ke m pa fè. M pa ka fè manti sou tèt moun ki pi bon zanmi m, ke m te gen amitye avè yo poko janm di, Manbo Similòm, Denis Duquesne ba yo menm yon ti jès de bagay konsa yon jou nan vi m. E mwen menm m pa ka di yo tou, moun ki te zanmi m te fè yon ti jès de bagay konsa avèk mwen tou non pli, menm lè m ta nan kont avè l. Paske m pa konn fè manti sou moun. Ou di se mennaj ou, se sesi. Bay, bay definisyon de mwen menm, de bòbòt mwen, de yon bagay. Paske m gon bagay nan kò m, m ta renmen w di ki sa l ye. Paske si w ta avèk yon fi, fò w ka wè l. Se sa mari m nan di m yè swa, l ta renmen w repete ki sa k nan kò m nan. Ou bay manti anpil. Yon dam ki marye, k ap viv a mari l, ki gen pitit, ou parèt nan Facebook, ou vin kraze l, tandiske lè w te rele m nan telefòn nan pa t gen konvèsasyon k sa k te pale devan mari a pitit mwen. Mari a di si se mennaj ou l te ye, li ta tou di w konsa, cheri, tèl bagay lè l te rele w la, ou rele m nan telefòn ou di m fèt atansyon, gon ekip manbo asogwe ki pare pou yo tenyen m. Mwen di madanm kijan tenyen m nan? Ou di wi, se ou k gentan di konsa ke w rekonèt mwen depi lontan, ou te rankontre avè m plizyè fwa w rekonèt mwen. Men m genyen l la avoka m genyen l madam. Kote w di w ap tenyen m? Ou konn poukisa m pa rele w nan kot deja m fè jijman avè w? Paske tenyen an sot nan bouch ou. Elimine. Apre m bezwen w pou pale. Mwen di w sa k elimine a yo ka tiye w y ap retiye w ankò. Ou konn sa kè m ka rele w nan kot? Paske w te site non lè w rele m nan nòmalman. Nòmalman. M pa fè l paske m te rankontre w de twa fwa nan vi m. Mwen wè ke ou gen timoun, m di a, an m ba l vag paske madanm nan pa konn sa l ap di an. Paske m pa renmen rive lwen avèk moun pou m al mete moun nan pwoblèm, pou m al nan afè leta. Depi w wè m al nan leta yon moun, konnen moun sa p ap janm zanmi m achane. Se sa granmoun toujou di, depi w mennen yon moun nan leta, moun sa ou elimine l nan paj ou. Ou ka bezwen vin moute nan Facebook pou te vin fè kòb ou oubyen pou te vin antre m. Men a mo w vini pou w antre m nan jiskaprezan m toujou la madam. Janvye pral fè 1 an depi w vin a dosye sa. Mwen still gen moun dèyè m, mwen still ap fè tout sa m gen pou m fè pou pèp la. Di ke mwen te nan yon vi avèk ou pa ka fè ke m pèdi pouvwa. M te ka nan yon vi jodi, epi demen mwen chanje lavi m mwen pa ladan l. Paske gen sa nan lavi. Sa pa ka kraze manbo similòm. Ke w vin ban m de akizasyon w ap kraze tèt ou. W ap elimine tèt ou. Jiskaprezan m pa gen oken pwoblèm avèk ou. Ou mande pou kolabore avèk mwen. Ou voye moun vin kote m deja. Ou fè maji pou m vin rankontre avè w pou nou ka kolabore. Mwen p ap kolabore avèk yon moun ki vin bay manti sou mwen nan Facebook la. Ou wè m s on moun ki fasil pou m padone vrèman. Mwen fasil pou m padone, si w pa t di jan de bagay sa de mwen, m te gentan kolabore avè w deja. Paske mwen pa selfish, mwen pa mechan, mwen pa kriminèl. Men ke jan de espri w sèvi an li pa match avè m. I'm sorry. Li pa match avè m. Paske m sèvi ginen, m pa bezwen espri k ap mete m nan nwa. M pa bezwen espri k ap mete m an dèy. M bezwen espri k ap mete m nan klète. Jan de espri w sèvi an li pa match avèk Lafrik Ginen an. Men sa pa di ke pou m te inyore w kòm yon moun mwen rekonèt lontan. Okontrè m te ka ba w de konsèy, m te ka di w jan de espri sa a w al achte a, li pa bon, tounen nan espri Ginen an, men kisa pou fè, ki t ap ede w demen. Paske m konn bay moun bon konsèy. M pa t ap jije w de sa. Men pliske w vin moute nan live pou w di ke m konn kouche anba dra avè w ki manti, manzè ou reyèlman gon karaktè ki pla. Ou reyèlman s on moun ki gon karaktè ki pla, ou reyèlman bezwen tcheke doktè, ou tèlman renmen m ou damou mwen, m ka gen pwoblèm a sa w ka renmen m, ou ka damou mwen. Ou ka damou m. Paske m poko janm jwenn yon moun ki rele m ki di m w t ap pale m mal la. Sa s on pati ke m apresye nan ou kanmenm. Ou ka moute nan live w ap voye monte men se pa manti. Pa gen yon moun ki janm rele m pou l di m, Manbo Similòm men l t ap pale avè m kounye a l t ap denigre w oubyen l t ap pale w mal. Jamè m pa janm jwenn moun di m sa. Se yonn nan ti konpasyon mwen gen pou ou ki fè bagay la pa rive pi lwen. Men si w renmen yon fanm cheri, rele fanm nan nan telefòn, di cheri, ou konnen depi lontan lè m te wè w la, m te krezi, kè m ap bat fò. I will understand that. Oubyen m ap di w madam, mwen pa nan jan de bagay sa yo, oubyen m ap di madam, m pa enterese nan sa paske m se yon moun k ap priye, k ap chèche, k ap chache e chase movèzespri ki gen bad energy bò kote m. M ap di w non oubyen m ap di w wi. Sa pa sa pa di ke m ap vin yon èdmi pou ou, ke m pral nan denigre w. Ou wè m janm kanpe nan live m ap denigre w, m ap di sesi, sela. Bon m pa janm reponn ou, m pa janm ba w views. Paske ou reyèlman enève m avè dosye sa. Ou tèlman enèvye m avè l, menm si yo ta di m rale yon kouto, ponyade tèt mwen, bwè san an m ap bwè l. Paske mwen reyèlman rayi moun k ap fè manti sou mwen madam. Yon moun ki di verite de mwen, m ap rele w nan telefòn m ap di w poukisa w te fè sa. Ou pa t bezwen t al akize m konsa yes. Si se yon verite w t ap bay, m t ap gentan rele w nan telefòn deja. M t ap gentan rele w nan telefòn se verite w t ap bay, si se yon ti bagay ou te bezwen fè, oubyen si yo te bezwen pou yo souse ti pwent tete w, pou yo fè ti bout anba w dous, m t ap gentan pe dyòl ou nan entènèt la. M t ap pe dyòl ou avè love. Paske m t ap wè se yon foli damou ou genyen, ou bezwen pou m karese w, ou bezwen pou m fè avè w, m t ap rele w. Pliske m konnen se manti w ap fè, m pa ka vin rele yon moun pou m pale avè l k ap fè manti sou mwen. Si se verite dat m te fè w pa t pale bagay sa. M t ap gentan antre w anba m la pou m fèmen bouch ou. Men se manti. Yon moun k ap fè manti sou ou, ou pa ka kanpe dèyè do yon moun k ap fè manti sou ou. Lè dam nan te rele m Shell di konsa ke Guerda ta renmen kolabore avèk Manbo Similòm, 10 dat m di Shell, Shell cheri, m rekonèt ou depi Miami. M rekonèt ou trè byen. M pa gen pwoblèm avèk ou menm. Menm lè ke ou t ap sipòte dam nan. Ou t ap sipòte dam nan pou te voye l monte paske ou te k ap fè ti jalouzi, paske ou wè manbo Similòm vini, l ap bagay e Nèlin, e ou te rekonèt mwen anvan Nèlin, ou pa t rekonèt mwen nan Facebook, ti jalouzi. Tout sa Shell te fè yo se jalouzi, pa t anyen ankò. Paske Shell Kreyòl se yon moun mwen konnen lontan, li pa yon moun ki mechan. Nan. Kèlkeswa sa moun di m, mwen pa pran l. Se yon moun ki gen bon kè, ki toujou prè pou l ede kèlkeswa moun ki gen pwoblèm. Sa k pou yon moun rayi chyen an di l dan blan, m ap di l. Li ta ka fè ti jalouzi l bagay. Lòtrejou lè m ap pale de moun ki t al nan pè Jojo, m pa t ap pale a Shell Kreyòl. M t ap pale avèk menm manzè sa paske m pa t vle lonmen non l. Paske m aprann ke li te sou ling avèk fanm Miami an pou yo rele madanm Nouyòk la pou yo leve nan bouda m. Li te sou ling a 2 zè di maten avèk madanm Miami an ki gen jalouzi m paske l wè m ap pran fil nan moman an, ki gen lanbisyon m aprè tout byen ke m fè pou li, m fè pou pitit li, jounen jodi a se rezilta sa m resevwa. Mwen di nou tounen ankò, nou t al nan pè Jojo, nou retounen nan mouda m ankò. Se sa mwen te di. Paske li menm li te kanpe nan lè li te di konsa oh nou t ale nan pè jojo pou manbo similòm ansanm nou t al kraze l kounye a m pa konprann kisa w ap fè m la sa vle di m di menm moun nan m pa vle site non moun pa fè sa m pa gon moun mwen vle pale avè l pou m pè pou m ap pale an parabòl non m bezwen pale a yon moun moun nan m gen amitye avè l m ap rele l nan telefòn m ap di konsa oh apa m tande w ap met entèl devan Ki moun ki te rele m pou m se stop zen an se shell ki te rele m si m bezwen pale avè l m ap pale avè l nan menm odyo a pou m di an ou te chofe ou te stop mwen pou zen an kounye a w ap chofe nan cheri m pa konn pale voye wòch kache n ap pede di sa depi lòtrejou m pa vle reponn nou paske m pa vle m pa fè sa moun di m fè m fè lè lide m di m fè. Pa bliye rele manbo Similòm nan 7 86 3 19 29 19 nou pa gen boutèy nan moman boutèy yo vann men tout sak dèyè a lap mal voye ale men yo m prale nan pòs ofis. Nan pòs ofis. Ale tcheke nan Miami Dade m son student PN. Mwen son student PN ki gradye 2010. 2010. 2010 antre 2011 yeah. Antre nan between sa yo. Fò se gade m gade lakay mwen. W ap wè non manbo Similòm. Denise Duquenez. Gradye Miami Dade. Moun k ap di yo zwizwi nan entènèt la lè y ale y al pran tès la yo pa pase mwen menm sèlman ki te pase. Yon gwoup moun ki t ale ki zwizwi, lè yo rive yo pa pase tab tès la, mwen menm ki pase tab tès la Miami Dade. Lè sa a, lekòl la tèlman te cheap, 2600 dola pou antre pou al lekòl LPN. Si w pa gen yon pase tès la yon levo wo, Yo p ap rele w pou vin nan Klass la. Moun ki konnen ap konnen sa m di w lan. Kondisip Klass mwen rele Jina men l nan Facebook. Jina li menm te tonbe nan Klass la, l pa t rive mwen menm m te rete. M pa yon fanm sòt cheri. M sèlman s on fanm ki gen, ki pa sòt cheri, mwen m jwe nou. Mwen jwe nou tankou s on topi. Mwen jwe nou a konesans mwen, mwen jwe nou avèk tandrès mwen, mwen jwe nou avèk afeksyon m. E m moutre nou m manbo deja, m pa gen anyen m ap montre ankò. E pandan madanm nan vini la, l vin kraze m nan Facebook la, li vin denigre m pou l te ka pran platfòm mwen an, li wè l pa janm ka pase jiskaprezan, paske gon Bondye nan syèl la. Tout sa w ap fè pou kraze yon sè w, pou kraze yon frè w, Bondye ap bloke w madam. Madam mwen sèvi 6000 powerful spirit similòm ganga yon gran mèt map sèvi. Gran mèt map sèvi a son gran mèt ki genyen nan menl son gran mèt ki gen ponyèt son lwa se lik zwizwi mwen menm m pa zwizwi madam. Guess what m pa bezwen zwizwi kite espri a zwizwi pito paske lèm grangou ma jwenn manje poum manje paske si desten m pat make poum te zwizwi At least mwen fè efò m al lekòl isit mwen pran GED m te gon nèg New York mwen t avè l ki te fè m ret al lekòl epi l ap peye bill mwen pou mwen. Paske mwen te gen bòbòt ki fè l te fè sa pou mwen. Madam m pa gen anyen pou m fè avè w nan Facebook la. Ou ta renmen w kontre avè m, ou ta renmen bo m, ou ta renmen anbwase m, madanm mwen pè w. Mwen tèlman pè w. Si mwen kontre avè w, m ap panse ke w ap gen yon bagay anba zong ou pou mwen. Paske si w ka fè gwo manti sa a, m ap salye tout 1200 moun k ap gade m yo, bonswa. Si w ka fè manti sa a sou mwen, ou ka tiye m tou madam. Mwen pa trust ou. I will never believe in you. M pa di w gen kè di, m pa di w mechan paske m pa viv avè w that much pou m konn ki jan de moun ou ye. Men daprè sa moun ki konn vin lakay ou, moun ki sèvi avè w di, ou s on moun ki abitye fè jan de bagay sa yo. Jiskaprezan, Facebook la gran. Ou ka travay pou lemond antye. Men fòk ou konn fè maji. Dam nan la ou te leve w al di w gen vwal. W al joure Shell, ou kanpe, ou fè stipidite, ou joure l, ou fè yon pakèt bagay li pa janm reponn ou. Pa gon moun li refere l ba ou pou moun nan tounen pou l vin di l mèsi. Se sa kè li wè w pa gen ponyèt, li wè manbo similòm, tout moun k al achte krèm, tout moun k al achte dechoukay. Pandan y ap achte dechoukay pou yo dechouke po yo, pou yo fè po yo bèl, pou yo fè po yo clean, pou yo retire krèm ki pi cheap nan nèt la ki ka ede yo, moun ki pa ka afford nèglo. Paske gen anpil moun ki pa ka afford nèglo. Se krèm Shell la yo pran pou kore yo. M gen anpil kliyan ki vin lakay mwen k achte krèm nan men Shell Kreyòl. Yo di krèm nan bon. M pa ka vin kanpe nan entènèt pou m di krèm ni pa bon. Poukisa? Yo di l bon. Gen moun m ap travay pou yo West Palm Beach k ap sèv a nèglo. Ki renmen nèglo, ki voye nèglo pou manbo similòm. Yo di krèm nèglo a bon anpil. Menm si m ta nan pwoblèm avèk Shell Kreyòl m ta nan joure avèk li nan entènèt nan Facebook non nou pap wè sa non sorry I'm so sorry about that m ap rele l nan telefòn m ap mete pou li nan audio epi kisa l pral fè m tou se pa yon moun ki pale a moun nan telefòn se pa yon moun ki gen tan se yon moun yon biznis women k ap degaje l li vini l voye w monte pou l ede w ou vin ou moute live kote moun sa yo te moute anba live ki t ap aplodi avè l yo vin travay nan men w Nope. Nope map salye tout 1500 moun ki la yo share the live guys manbo update resan la share the live lè map pale se share live la epi m gen transfè m pral pran tou si m pa gon 1000 konbyen dola m pral pikòp madanm m pa tap pale avèw non nan kam transfè m pral la m pral pikòp 1600 konbyen dola fòm touche pou pale map pale a yes. Pou m ta kanpe, pou m ta vin di, sesi sela oubyen machandiz li pa bon nan. E moun ki vin lakay mwen yo? E moun ki vini yo? Se yon manbo m ye, m gen anpil moun ki vini, chak moun ki vini m mande a kisa w ap sèvi. Bon, gen yon dam ki vin lòtrejou, l di l ap sèvi a Flolight, dam nan bèl. Li di l pa fò wouj non manbo Similò, m di jan l fò la kenbe la. Non madam! You have to stop. Se granmoun kap antre sou ou, se laj kap antre sou ou, ou sipoze pale yon bagay ki vrè. Ou vini pou kraze pop up show Lova Mix lan la. Avèk sa wap di. ki pa bon. Paske si w ap chèche zen pou w ap pran mesaj Rachelle te voye ba ou lontan pou w moute l pa bon cheri. Si w renmen Lova Mix ou vle patisipe nan biznis lan nan show a, just abiye w vin vann ou, vin mete tab ou pou w vann pou fè biznis. Pou fè biznis. Paske mwen di w Facebook la gran li laj. Facebook la gran li laj. W ap toujou ka jwenn kliyan men fò w konn travay. Ou bezwen aprann travay. Pandan se tan w ap di m al lekòl pou m konn bagay lwa yo byen. Bon pito m sòt jan m ye a nan m pa konn bagay lwa yo m bay moun yo travay yo. Ou menm ou bezwen gon espri ki konn travay paske espri w la pa travay byen. Mwen repare anpil kou pou ou la. Anpil moun ou pran kòb nan men yo se mwen menm ki ba yo solisyon m di yo bòkò pa Bondye pou m defann ou. Pandan se tan w ap moute live w ap pale de 4000 dola. 4000 dola ki moun cheri? Ki moun my love? Kòm ou son fanm ou renmen anpil m son lovers pou ou m oblije ap di w my love. Kòm fanm sa fè w pa ka dòmi nan kabann ou, fanm sa fè w pa ka vire nan kabann ou, depi w kouche sou do update, fanm update la, yeah, yeah, madam chérie, what's going on? What's going on? M kwè se nan telefòn ou te rele m lè m te fè live la. Ou pa t ka rele m nan telefòn ankò? Non, ou pa t ka rele ankò se joure. M pa gen pou m vin joure avè w, li pou m denigre w, li pou m pale anpil avèk ou. I'm done today. Kote w wè m fin pale avè w la la, I'm done. But you need to be careful. Lè m te nan kont avèk Rachelle, mwen te nan pwoblèm avè l, li ka di sa l te vle. Men kounya la, li kanpe avèk manbo Similòm. Li moutre m li kanpe avè m. Si l pa kanpe avè m pi devan tou, no problem. Men m p ap vin nan live pou m ap vin joure avè l an. M pap vin nan live map vin joure avèk li paske m pa joure 2 fwa a moun nan live. Ou wè dam New York la, li rele m nan telefòn, nou retranche tout bagay, ou wè l tounen l joure m ankò, ou wè m kontinye ap joure l, paske mwen wè l pa fè sans lè w te fin rekonsilye avèk on moun pou tounen bwa ankò. Mwen pa fè sa. Ban m derape machin nan. Talè ban m tcheke transfè a. Li pa fè sans. Mwen mande nou pou nou prete m yon ti share 1200 moun ki rete a m ap salye nou. M ap salye nou tout. Nou pa fè jan de bagay sa yo. Gon sèl lanbisyon ki moute moun yo la, se fè konplo sou do manbo Similòm. Manbo Similòm gentan fè non l deja. Talè ban m regle afè kòb mwen. Nan kisa l voye nimewo transfè a la Jezi de Nazarèt? Li pa voye nimewo transfè a non. Madam pinga w fè m deplase pou granmesi. Manbo Similòm s on manbo ki konn travay. Mwen gon lwa ki gen ponyèt. Mwen gon lwa k ap travay nan moman. M pa di 100% paske m pa Bondye. Alo? Kote nimewo transfè a cheri mwen pa wèl e kòb la m pral pran nan whatsapp m pa jwenn li sou mesaj la ban mwen li kounya ya voyel back paske m nan wout. Kotel voyel la moun antrave wi avè madanm nan. Te m ale nan kam nan. M pa bezwen, m pa bezwen nan pou m pran. Y ap ban mwen li avèk Ayiti. Mesye ban m pase wi pou m pa kraze w papa. Wi timoun. Moun k ap rele m konsa wi m pa ka pale kounya. I'm so sorry about that. Mwen bizi avèk pèp la. Mwen bizi avèk pèp la. M bezwen pale. Washington DC, bonswa. Mwen la wi my love e ou menm? Mwen menm ki di w mwen bouke m pap gentan pou 2 semèn. Madanm ou gon pwoblèm. Ou gon pwoblèm a zòrèy ou. Antouka, m pa di m p ap pran randevou ankò. Mwen di w wikenn k ap vini an, premye novanm, mwen pral fè wikenn avèk mari m pou travay. Mwen gentan gen anpil moun pou travay, m p ap ka travay pou wikenn nan. Ok? Bye. Non cheri, m pa gen leson 75 dola ankò nan moman an. 101 dola. M pa gen espesyal ankò madam. Enben ok. Ok, alright, alright, ok, babay. M pa manbo cheap madam. M pa ka gon gwo lwa konsa k ap travay pou moun, sou 4 jou moun yo rive lakay yo anmwe! Anmwe lè w te wè Shell Kreyòl te moute nan live li t ap di manbo similòm tèl se vre? Ooh! Bòkò se pa referans. Manbo se pa referans. Menm jan krèm nan. Se manbo similòm wi ki fè mari m nan tounen la. Se manbo similòm ki fè tèl bagay wi. Se manbo similòm wi. Ah! Ah! Hey! Ah! Non monchè, m ap resalye 1500 moun ki remonte ankò yo. Yeah! Paske maji ban m bò de maji. Maji se len di lòt. Maji e chèl chèl e e e e chèl dous Belize kòman w ye? Maji se len di lòt. Maji mache pa referans. Se menm jan krèm nèglo. Make 1500 ka anba live la pou mwen tanpri. Yes. Se e e e menm jan nèglo. Se premye krèm ki parèt nan Facebook la. Menm si kèlkeswa sa yo fè Nèglo toujou vann. Paske Nèglo gentan fè non l deja. Krèm chal kreyòl la fè non l deja. Blonde li menm li fenk parèt pou l ap son Blonde son timoun nan ki klas li dwe ye la. Blonde ka nan twazyèm segondè wi kounya paske gen anpil moun ki gentan di l bon. Blonde light nan twazyèm segondè. Nan menm di Blonde light, Flo light. Flo light nan twazyèm segondè. M pa gen pwoblèm mwen di Blonde light. M pa gen pwoblèm a oken moun. M pa gen pwoblèm a oken moun nan nèt la. Non. M pa gen oken pwoblèm avèk moun. M gen pwoblèm avèk moun k ap denigre pitit mwen. Men m pa rayi pèsòn ni biznis pèsòn pou m kraze. Menm lè m te di Blonde light m pa care m di l. I really don't care. Se mwen ki te konn ap pwomote l lontan pou mèt li free 101 dola. Menm nan telefòn m pa t konn rele l yon jou pou m di se manbo Similòm. Ou wè jan Nerline ap joure m, cheri mwen renmen w anpil wi, voye yon bokal krèm fè m kado. Jamè, vwa m t ap gentan nan lari deja. Vwa m t ap gentan nan lari deja. Vwa m t ap gentan nan lari deja. Yes. M poko janm fè sa. Pou m rele l nan telefòn, menm lè m te gen pwoblèm a Nerline. Paske m pa yon moun ki ti sousou. M pa gen pwoblèm pou m te rele l nan telefòn, se yon moun m t apresye. M pa ka di nou m te rayi l, m ap bay manti la kounye a. M pa t rayi li. Men m vin rayi, m vin rayi alantou yo pou sa yo fè pou mès alantou a. Men mwen menm m pa sou tè a pou m rayi moun, m pa sou tè a pou m kraze moun. Gen moun konn vin lakay mwen, yo di l krèm li an bon tou. Yo di avè Blonde Light y ap sèvi, li bon. M se yon manbo ki travay pli ke 700 moun. M travay pli ke 700 moun nan Facebook la. M pa la pou m bay manti, pou m kraze biznis moun, pou m blo moun. Non, pou m voye yon lòt moute, pou m kraze yon lòt. M p ap janm fè l. Lòt moun sa a mèt te gen dore, t ap dore m. T ap dore m avèk yon kado. M p ap desann biznis moun pou m moute yon lòt. Paske tout moun nan Facebook la gen krèm, tout krèm yo bon nèt. Apa ti fi a kòman rele Miss Carole. Men Men telefòn nan Miss Carole te ban mwen. Kote oh men men telefòn li. Pote yon telefòn ban mwen li di men manbo Similòm lè w ap fè live lè w ap fè live m pa vle pou w ap fè live pou moun ap rele w manbo li wè m gen anpil apèl. Li di m ap pote yon telefòn fò kado. Èske m pa apresye sa? Wi m apresye sa. Jiskaprezan m toujou apresye sa. Èske m te gen yon moun nan Facebook ki te di konsa, O, e w ap fè live, live la pa ka bon, m ap pote yon telefòn fò kado. Telefòn nan mèt te vann yon dola. This is apresyasyon. Telefòn nan mèt te vann 25 kòb. Apresyasyon. Krèm mi an, pa gen anyen krèm nan bon. Li mèt te moute live pou l di manbo Similòm ou sesi, ou sela. Krèm ni an bon. M pa vin kraze moun, m pa vin blo moun, poukisa m fè sa a? Paske tout sa w fè, se li yon moun pral fè w demen. Tout sa w fè nan lavi, se li menm ou wè. M ap salye tout 1800 moun ki la yo. Manbo update resan li nan li nan lari. Yes! Banm pran apèl la paske lajan. Wi cheri. Banm gade nan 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 cam transfè. Ya m pral nan cam nan kounya banm al gade nan tèks la m pat wèl. Ok dakò. Li pa fè sans. M son manbo kap byen travay ou wè. Enben se tèks mwen an ki pa ale menm. Li m pa jwenn li ankò. Genlè m gentan full. Mesaj yo genlè gentan full sak pase se sak pase. Nan ki nimewo tèks mwen? Nan nimewo map pale avèw la la? Oh nan lòt telefòn nan. Ah ok m pral pranl ladan. Nimewo m te ba ou pou ba transfè a. Ok. Ok nan 7 86 702 19 03 a. Ok dakò m pral pranl. Ah. Ou konprann sa m vle di w lan? M ap salye tout 1800 moun k ap gade m yo. Se t on plezi pou manbo a t ap fon ti pale. M p ap joure non. Manbo Similòm pale avèk nou, l pa gen dwa nan joure nan Facebook ankò. Paske gen anpil moun ki renmen m, m pa vle disappointed moun yo. Pou yo pa renmen m ankò. So, m ap fè yon dyalòg paske gen bagay ki pa fè m plezi. Si w te gen pouvwa, w te gen ponyèt, ou t ap gentan fè non w deja, ou nan Facebook anvan m. Depi 2017, w ap fè live nan Facebook, ou pa t janm gen moun dèyè w. M annik parèt mwen menm kote m parèt la m gen moun dèyè m jiskaprezan. Si w t ap gentan gen moun dèyè w, w t ap gentan gen moun deja. Ou gen yon lespri de dyab w al achte ki reyèlman gen yon bad energy. I'm telling you sista. Sista m ap fè yon leson pou ou pou le moman. You need to send back the black the spirit sa, espri andèy sa, tout kote w pase yo mete w deyò moun yo ap fè vye revelasyon. Menm dam ou rete nan Boston lakay li a gentan ap di l ap fè bad dream about you. Paske espri a se yon espri de mizè li ye, ou pa bezwen l. Ou pa bezwen espri sa. Se pou jete espri a pou flòche l epi rele m nan telefòn pou m pale w kisa pou fè. M ka ede w, men pa pede kanpe nan live pou ap denigre m. Mande m èd pito. Paske nan moman an la fanm ki gen pouvwa nan bounda l la l rele Manbo Similòm. Manbo sa se li k ap bay maji ki rive dwat lakay. Manbo sa se li menm k ap touche nan men moun li travay la. M pa di m 100% paske m pa Bondye, men mwen gen anpil kou nan ba men m. Madanm. Madanm m travay anpil madanm. M gentan reyisi madanm. Di bagay de mwen pa ka kraze m paske sa k nan men m nan m ka fè komès, m ka fè yon biznis pou m viv avè l. Men ou menm ou bezyen aranje w. Ou bezyen aranje w avèk espri de mizè sa k ap mache dèyè w la. Li pa gen pouvwa. Mwen genyen l nan lakou pwa mago lakay mwen m pa sèvi l mwen menm. Yes. M genyen l nan lakou pò mago lakay mwen lè m rive ma moutre pèp la l kote l rete. M pa sèvi l. S on espri de mizè l ye. S on espri k ap fè moun soufri l ye m pa vle l. You need to fix yourself. Paske pa bliye, m ap salye tout 1900 moun yo. Mwen genyen yon espri ki rele Similòm Ganga 6000 powerful spirit Similòm Ganga. M tèlman gen pouvwa nan mouda m. Ou voye mesaj ban mwen pou di espri andèy ou a bezwen voye yon mesaj bay Similòm. Ou gen kote w ap fè pwomosyon m fè w wè se mwen k nan flyer a. M gen pouvwa madanm. M gen pouvwa. Menm si yo ta mete non aprè midi a la demen m gentan leve defi a devan w deja. Kè w manke rete. Kè w manke rete. Paske w te pèmèt ou di konsa, oh, poukisa m pa t fè maji pou ale nan Drama Girl, poukisa m pa t stop, poukisa m stop ou pou al nan Drama Girl? Drama Girl resevwa w, yo resevwa w, men sa yo pa konprann enèji w gen sou ou an, moun pa pran fil avè l. Enèji w gen sou ou a se kouri fè moun kouri, ou pè jan dam nan gen tèt ap viv a Lovamix ou pè enèji w la sa l fè, trouble. Ou gon enèji ki bad. Trouble! Ou panse se moun ki fè l ou menm? Se enèji w la wi. Se enèji w la k pa bon konsa wi. Enèji w la se pwoblèm nèt wi. Pwoblèm. Yon vye espri nan fè nwa. Kote madanm ka mete dèy sou mwen? Kote l ka fout mete dèy sou mwen? M ap chèche eklèsiman nan vi m. Madanm, 99 moun pou 100 nan Facebook renmen Lafrik Ginen wi madanm. Kote moun yo prale avèk dyab? Kote fout moun pral a dyab? Pitit Bondye ap mouri san rete. Pitit Bondye ap mouri san malad. Yo jwenn yon manbo k ap priye pou yo, k ap chase demon. Ou pa vle wè m, pale klè poukisa w pa vle wè m. Pa di ke m te konn nan sesi avè w. Ou pa vle wè m paske espri m nan ap chase dyab. M vin tankou s on moun k ap chase w, ou pa vle wè m pou sa. M ap salye tout 2000 moun k ap gade m yo, bonswa. Pa bliye pase nan sit Nèglo, al pran Nèglo, www.neglo.com. Pa bliye Shell Kreyòl dechoukay. Shell Kreyòl! M te nan yon pwoblèm Miami, ki te kanpe avè m, m p ap janm bliye l. M pa ka bliye l, sorry wi. Menm lè lè lap fè live li pa site non mwen m jalouz, m son moun ki jalouz, m pa gen anyen avè Shell, sa m gen a Shell? M jalouz anpil, m renmen moun banm atansyon, banm love, afeksyon. Gen yon lòt menm ki bezwen m bal afeksyon, mwen menm se yon lòt map chache afeksyon nan menl. Anmwee gade yon manbo similòm. Li pa fè sans! Florence son moun ke m tolere. M tolere Florence paske li akeyi moun byen. M pa gen nimewo telefòn li, m pa janm rele l. Kiyès ki te konn fè reklam pou Blonde Light? Manbo Similòm. Mande Blondine si m janm rele l nan telefòn pou m di Blonde kòman w ye? Kòman w ye cheri? Se manbo Similòm ou pa wè sa Nerline fè m? Fò l wè son moun ki gen karaktè m ye, ou bezwen moun ki gen karaktè bò kote w. Ou pa bezwen moun ki fake. Moun ap voye mesaj bay moun, ap trete w de bouzen, de kaka epi se yo menm ou mete devan w. Moun ki gen karaktè a se li pou mete bò kote w. Paske si moun sa pa desann karaktè l devan w, li pap desann karaktè pou ou tou avèk yon lòt moun. M wè moun Facebook manke smat, yo manke entèlijan. M kite yo ap voye monte, kite yo ap voye monte. Ki moun ki t apresye Blonde? E pat manbo Similòm ki t apresye l? Rapresye! Tolere l! Yes! Men, lè m vin gade rezilta m jwenn nan, l pa fè m byen. M rale kò m. Men sa pa di ke m rayi l achane, sa pa di ke m rayi l pou l pa avanse, sa pa di ke, paske desten l pa nan men m. Bonè l pa nan men m. Chans li pa nan men m. Lavi l pa nan men m. Paske depi l timoun l ap jwe movie. Tout moun rekonèt sa. M pa ka panse desten yon moun nan men m. Men sa pa di ke li son èdmi ke m rayi l amò. Nan. Nan. Manbo Sibilan m pa konsa. Anpil moun vin lakay mwen, chak moun ki vini, y ap pase krèm, m di ki ak e vey. M fèzè. M fèzè a ti kliyan m yo pou m fè ti jouda tèlman m wè po yo bèl. Lè y ap benyen, pou yo etire rad sou yo, m di konsa, oh, ki e, a ki krèm w ap sèvi la? Yo toujou di m. Yo toujou di m pou m pral moute live pou m pral di tèl bagay pa bon, epi demen si Dye ve, menm moun w ap w ap voye monte yo, yo pral leve bra nan mouda m ankò epi pou m wont nan Facebook la. M p ap wont nan Facebook la ankò non, mwen di nou sa. Mwen p ap wont. Mwen p ap jennen. Yon moun ka chwazi pou l pèsekite m nan Facebook la pou kont li. Men, m pa pral kouri voye monte pou moun, epi kounye a m ap desann lòt moun mwen. Non! Ay bay konsa, m pa konn kote m ap tonbe. M ap pale pou yonn, m ap pale pou tout. Tout! Pakin wi m bezwen. Talè, talè timoun. M antrave. Moun sa soti pou l pran pakin nan nan men m. Moun sa soti pou l pran pakin nan nan men m. Pou ap kraze yon lòt. Desten se yon bagay ki ekri nan syèl. Desten pèsòn pa nan men pèsòn sou tè a. Nan. M se yon moun ki toujou di sa. Manbo Similòm pa gen kan men m apresye tout moun k ap fè bèl bagay. Ou bèyè Lovamix envite m m ale. Li rele m Manbo Similòm I want you to be there. M di pa gen pwoblèm m ap sipòte w. Èske se mwen ki te rele? Non. Èske m te rele oubyen m te bezwen al kraze yon lòt sè m avèk yon frè m? Jamè de ma vie! Ke Bondye eklate m sou tè a. Mwen just al ba l sipò paske li di ke li gentan fin planifye l, Èske m ka kanpe avè l? Mwen di wi, m ap kanpe avè l. Se mwen ki fè w pa mete w nan flyer? Se pa mwen ki fè w pa mete w nan flyer, madam. Ou pa kalifye. Espou la Similòm bloke l. Paske w te di w voye nouvèl bay Similòm, Similòm fache anpil. E pa mwen ki fè yo pa mete w. Ann ale nan kab transfè timoun, m pral moutre nou bagay. Ann ale nan kam transfè. Manbo Similòm pral nan kam transfè a pèp la. Epi apèl sou apèl. Se sèl manbo k bizi. Menm tan m pa genyen m fè twalèt mwen. Menm tan m pa genyen. Si m koute moun Facebook m pa t ap benyen. Mari m nan t ap gentan leve kont mwen deja. Kòm s on fanm pwòp mwen ye. Tèlman m gen moun dèyè m. Nou ka fè m pa gen moun dèyè m. Bon m gentan moutre pouvwa m. Èske m pa t di nan live gen yon jèn gason nan Facebook la k pral avèg? 38 moun ki rele m yè wi ki di men monte di gon moun ki pral avèg gon mesye k avèg. M bliye kòman yo rele mesye a. M te di gon moun ki pral avèg. M se tout sa k pral fèt m gentan wè yo. Tèlman Bondye ban m pouvwa. Bondye ban m pouvwa. M di gon mesye, gon jèn gason k pral avèg la. Oh, li pa avèg vre? Enben. Apa l lopital l avèg? E mwen, e mwen wi k te di sa. You done baby? Hi la madame. How are you belle madame? 84. E se te Fabienne Pierre Louis Fabien ou Fabienne Pierre Louis, one of them. Yon fanm kap kondwi ki gen driver license gen tout bagay anvan nou pale moun sòt. Moun sòt kòman yo fè pran tès yo? Hehey moun yo gèlè pa konn sa yap di. Peyi isi pa gen biznis pou annik ale pou yo baw tèl bagay non. Tann mwen moman timoun, tann mwen. Wi cheri. Padon? Kote l fè transfè sa a? Pa yo ba l yon nimewo, pil nimewo. Yon pakèt nimewo wi m wè. Li make cam wi men resi a wi. Genlè l fè l yon kote ki gen ki bagay a cam. Li gen anpil nimewo? Ah 24. Apèl wi. Tande. Give me a moment please guys. Antre nim. Wouyy genlè map mete sou silans. Waw jodi a pi rèd. Bagay la grav jodi a. Twòp moun ap rele. Nimewo l gen ladann nan make Talè. Referans code. Ayayay yon pakèt nimewo wi. Bon kiyès ki nimewo a la Bondye manmanm. Nan ki m pran la. Genlè e 12 60 53 22. Ya. Oubyen referans lan gen anpil nimewo ak make 24 24 59 24 91 23 25. Oh se espeditè. Ou jwenn li? Ah ok. Li fè chalè deyò a anpil. E m al bwè yon ti dlo pou m wè kote m ye paske mwen cho. I'm sorry for what I did to your face. All good. Have a break. Have a break. Have a Kit Kat. Surprising eliminations. First one. This is a hard one. Prove that this season of dancing The most exciting, unpredictable season ever. Is anyone's Share the live, please. Mambo Similom, bonswa. Yeah. Cheri m okipe wi mwen nan live wi kòman m ka ede w? Ou ka voye l pa transfè e pa pa ou ye. Ekri m nan WhatsApp pou m voye non an ba ou pou voye li. Ou bouke ekri m nan WhatsApp. Sorry, sorry, I'm sorry. Sorry, sorry, ou mèt ekri m m ap reponn fwa sa. M ap reponn. E pa fòt mwen, ou konnen m gen 900, prèske 1000 WhatsApp chak jou. M ap reponn ou cheri, ok love? Ebyen ok, m ap reponn ou mèt ekri mwen please. Cheri ban m ale paske ou mèt ekri m nan WhatsApp. Yes, yes ma'am, yes ma'am. Ok. Li gen konbyen mwa l ap ekri m m pa janm reponn. E pa fòt mwen non. E pa fòt mwen. Tèlman m gen moun. Men ni wi, m gentan gen menm 30 miss call. 30 miss call. Manbo Similò m gentan fè non l deja. Ou menm ou bezwen fè non w, fè travay pou yo rive. Paske mwen se travay mwen fè k rive k fè m fè non m deja. Manbo ougan pa pale nan bouch. Travay pou travay la rive. Yo pa di tout, men at least, tout moun konnen manbo se konsa l ye, ou ka tande yon manbo ap mennen la, 20 moun ale, epi 10 moun jwenn, lòt la pa jwenn. Sa pa di ke l pa gen mirak pou sa. Se chans ou k pa la. Pa bliye, ap gen kremas Favonay nan Lovamix, 16 oktò, 16 novanm. Prepare nou tout pou nou vin sipòte Manbo Similòm nan Boston map tann nou. Nap vini pou nou sipòte moun nou vle, moun ki fè nou plezi, moun nou renmen ok san pati pri nap ret tann nou nan Boston vin sipòte Lova avèk sa lap fè a. Tout zen sa yo dekwa pou m ka di m pa pwale. Pou m ka di manbo Similòm ka fè kòlè pou l di l pa pwale. M te gentan di wi m ap sipòte l, m ap sipòte l ok. S on moun lè m di wi, m di wi nèt. Tout zen an e pou m pa ale ankò. S on konplo gèlè pou m pa ale. On sèl moun pa konn fè jouda. Si w ap fè jouda a on moun, nou toulede a k ap pale. Oh Jezi de Nazarèt. Telefòn nan pa ban m tan. Kote m gen tan? Kote m gen tan m pale anpil? Tout moun travay pou yo travay yo mache se kòb yo voye ban mwen. Pou yo di mèsi manbo a. Mèsi manbo a. Sa k ap depoze nan akawont, sa k ap voye pa transfè, men m vin pran transfè la. Transfè sa m vin pran la e kado yo fè m ni. Oo kado. Kado yo fè m ni. Yo gade manbo a nan je yo ban m kòb la. M met on zam nan zòrèy yo pou y al fè transfè a. Nou t ap ri m. Manbo Similòm konn travay. Ou wè longè ponyèt mwen? Woy! Lè m ap mare kòd la. Ey! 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 Bim! Dwat lakay! Mèsi wi madanm. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yeah. Ala koze papa. Ban m mete sa nan valiz an. Ala koze. Yo just gade mwen, yo voye pou mwen. Yo fè m kado. Yo fè m kado, yo achte figi m. Nou t ap ri m anpil. Yo just gade m, yo ban m lajan. Oh, sa s on kesyon de nèg retounen k ap pale la. S on lajan k vin touche pou nèg ki retounen. Nèg retounen. Hey! Gade yon manbo. Jodi a fè 8 jou depi travay la fèt. W ap konn jòj. Eh! Lè w wè kòb yo nan 1700, 1800 pafwa m renmen al pran yo. Apre sa m pa al nan transfè. M se yon manbo ki tèlman bizi, gen moun ki konn gen 2 semèn ap rele m yo pa ka jwenn mwen. 3 semèn ap rele yo pa ka jwenn mwen. Kote m gen tan pou m ap vin joure nan Facebook. M ap gen tan lè m ap fè lè m ap fè live pou m sipòte moun k ap vann ki kanpe avè m ki ede mwen, ki la pou mwen pou le moman. Kanpe avè yo, sipòte yo, fè ti reklam pou yo, pou yo ka vann de twa bagay nan nèt la pou yo degaje yo. Mwen menm tout tan m ap priye pou yo, Bondye ap beni m mwen menm pou l voye kliyan ban mwen. Bondye ap beni m pou l voye kliyan ban mwen. M pa pral rele moun nan telefòn pou m al fè ti sousou, pou m al pale de lòt moun. M pa pral rele moun nan telefòn pou m ap fè ti sousou pale de lòt moun. Pou m ap kraze lòt moun, pou m ka fè yon lòt moun pran ka m. Non, manbo a p ap fè l. Paske chak moun gen chans pa yo nan lavi an. Oh! M gen m ale nan Western Union nan jodi a wi, woch. Ayayay. Lè m tounen kite m al manje. Pou m al voye yon ti kòb pou yon zanmi m la. Kèt. La pa gen Western Union, m pa kwè zanmi sa nan ka m transfè non li menm. E nan Western Union pou m ale. Hein timoun. Ou sipòte moun, moun ki renmen w, moun ki tolere w. Ou chonje, ou chonje m te di gen yon mesye ki pral avèg nan moun ki nan Facebook yo. Konbyen moun rele m la pou yo di manbo Similòm ou te di l wi men yon moun avèg wi. Mande m moun nan m pa konnen l. Yo ban m non an pou m al gade l nan Facebook m poko janm al gade non moun nan. M poko janm al gade non moun ki avèg la. Manbo a te di l. Sonje m t ap fè yon live m te di gon moun nan Facebook la k pral avèg. Yes m te di l. M s on manbo ki wè lwen. Lè yon bagay pral pase mwen wè l. Lè yon bagay pral fèt mwen wè l. Come on. Fò nou respekte moun, fò nou respekte pèsonalite moun. Bon menm lè mwen te nan yon bagay konsa avèk ou, ou wè m nan live, le monde entier ap tande w pou w moute nan yon entènèt, ou pa gen charitab, ou pa gen konpasyon, ou avili menm pitit ou pou tout le monde entier ap tande w. Epi se sa w chwazi pou vin di de mwen. M kwè menm lè yon moun ta fè yon bagay konsa avè w, se konfidansyèl li anndan kay, li pa t fè l nan lari. Madam ou reyèlman gon pwoblèm mantal wi, you need to check the doctor. Yeah, you need to check doctor. Yon dam marye ki gen mari l ki nan kay epi pou moute nan yon live pou vin denigre l konsa. Madam you need to check the doctor. M pa gen anyen pou m di ankò. Pa bliye, ap gen tout krèm nèt. Tout krèm nou konnen ap gen, ap gen dechoukay, ap gen nèglo, ap gen flolite, m pa konn si ap gen blonde light, I don't know. Men ap gen tout krèm nèt nan Lovamix 16 novanm. Alò, timoun, bagay yo se konsa yo ye. Ahh. Ou menm ki bezwen regle biznis ou, ki bezwen regle afè ou, ki bezwen ahh. Viola, bi Viola kòman w ye cheri? Ki bezwen regle afè w, ki bezwen regle kichòy ou, rele manbo Similòm nan 7 86 3 19 29 19. Si w pa vle manbo, s on sè levanjil ou ye, ou just bezwen yon psychic ki pou fè yon leson pou ou rele Queen Rachou. Yes, ou ka rele Queen Rachou, ou ka rele Lòdi. Ya! Ou ka rele yo, Si ke w pa gen travay w ap fè, se yon leson w bezwen fè sèlman. Ou bezwen rit vi w. Ou chwazi pou manbo Similòm fè l pou ou, manbo Similòm ap fè l pou ou. M tande lè w gen biznis ou pa fè reklam pou moun gen menm biznis avè w, I don't care. M pa care. Poukisa moun sa ap pede rele m konsa, m ap bloke l paske m reyèlman enève. Lè w wè m nan live pou moun ap fè m sa, m ap bloke w. I'm sorry. E pa mwen ki ta vle bloke w paske w ap gade live la aktyèlman la w pa dwe fè m sa. Block. W ap gade live la aktyèlman la w pa dwe fè m li. Block. Pou w ap rele m sou WhatsApp san rete konsa. M ka konprann yon kliyan ki fèk parèt, li wè nimewo a, li wè nimewo a anba live la, li vle pran l li ka rele men ou menm ki anba live la m pa m pa dakò nou fè m sa. Block, m gentan bloke w lontan. Sorry. Poukisa moun sa voye tout audio sa nan telefòn mwen? Moun sa? Oh. Anmweyy Men moun nan ap touyem podyab. Sal voye ban mwen la yon pakèt audio ki moun sa k voye tout audio sa yo. Mezanmi pou yon moun pèdi tan voye tout bagay sa nan telefòn yon moun. Tout bagay sa pou moun voye nan telefòn map bloke moun sa wi. M oblije bloke w paske ou twò dezòd. Ou pa ka pran telefòn pou ap voye tout bagay sa. Kite mele m yo pran foto m, yo met sesi ladann, yo met sela ladann. Ou pa ka pran tout bagay sa w pou ap voye nan telefòn mwen. Tout moun ou wè ka pran sa foto m. Similòm ap sèv a tout. Se bon enèji yo gen sou yo k ap vin sou mwen. Ou mèt kwè m. Bon enèji yo gen sou mwen k ap vin sou mwen. M pa kè de sa yo fè a foto. Ou pè jan y ap tonbe plat? De jou an jou y ap tonbe plat. M pa kè de sa yo fè a foto m. Pa voye bagay sa yo ban mwen. Ban m bloke moun sa k voye yo a paske m reyèlman enève. Ou pa ka pran telefòn mwen pou voye pil tenten sa yo ladan l. Non. M ap bloke w. Block. Ou pap ka voye anyen nan telefòn mwen ankò. Lanfè a se sou tè a l ye. Tout sa yon moun fè se sou tè wap peyel. Ou pran foto yon moun, ou fè tenten, ou fè makak ladann, ou gen pitit ou demen yap fèl menm jan. Ou mèt kwèm. Yes. Demen si Dye vle yap tèlman sal pitit ou a epi kèw ap rete wap tou mouri. Paske ou pa pran picture moun pou fè tenten avèl. Paske tout sa w fè nan lavi se li menm wap wè. Mwen menm m pa gen oken foto moun menm si m te nan kont avèw. Bon pou dat madanm sa moute nan entènèt la depi an janvye lap pèsekite m. Nou janm wèm pran fotol oubyen pran nonl ap fè manti fè magouy sou li jamè. Mwen rete silans. Mwen rete silans pou jiskaprezan. Paske jan de bagay sa yo m pa fè yo. M pa desann karaktè moun. Nan. M pa desann karaktè moun. M pa desann karaktè moun. Non, m pa fè jan de bagay sa yo. Mwen se yon manbo ki sèvi Lafrik Ginen. Mwen se yon manbo ki reklame depi a laj de 15 an, k kòmanse travay a 16 an. Mwen se yon manbo ki gen anpil espri ki mache avè m k ap fè byen nan moman an. Moun sa k ap pran foto m nan, ou kwè li gon bagay li fè pou yo voye 1700 dola ba li? Non. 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 M pa kwè. M gentan fè non m deja. M fè non m, m fè non m nèt. M fè non m, m fè non m nèt. M pa fè non m nan jouman, m fè non m nan travay. Ki manje ki gen la cheri? Alo? O a pa e tape ki pran m non m ap pale, m tande yon bagay. M gentan fè non m nan travay deja. Travay mwen fè ki fè m fè non m. M pa vle desann anba pou granmesi non. Yo pa reponn. Anba a lwen. Ban m desann toujou. Anba a lwen anpil timoun. Mwen menm kote w wè m ye la a, m pa gen pwoblèm avèk pèkiseswa moun. Moun konn fè m bagay ki grav, yo vin kote m yo di m sorry manbo Similò m pa t dwe w fò li kote a m padone moun nan. M pa konn kenbe moun nan kè. Men at the same time gen de manti yon moun fè sou ou, epi pou pèp la vin ap wè sa moun sa w byen ankò, nan. Ou mèt te di tout kalite jouman de Similòm, Similòm dis, Similòm dat, m ap toujou byen avè w. Ou di m jouman oubyen w di m malad, sa pa ka fè m pa re byen avè w ankò. Men pou di m kouche nan kabann avè w, an an, sa pa gen, sa pa, sa pa gen dlo k pou lave w. Talè telefòn nan tonbe. Telefòn nan tonbe guys, hold on. Sa pa gen dlo k pou lave w pou fè gwo manti sa sou yon moun. Se pi gwo manti ou te ka fè sou yon moun. Di yon moun vòlè oubyen di yon moun ke l te vin lakay ou l te friz ou avèk di yon moun tèl bagay fè tèl jan nan yon fason konsa. Li pa bèl ditou. Li pa bèl. Paske si se t on sè w, si se t on fanmi w, yon moun te fè sa w te gen prèv ou te di e pa vre, ou t ap fache. Yon dam ki marye, e mari m nan te vin fè ale. Apre w fin fè tout sa w di, tout bagay, mari m nan tande yo. Ou pa wè se foto madanm ni l mete sou ponyèt li. Foto madanm ni l mete sou ponyèt li. Yes, li met foto madanm ni sou ponyèt li. Si se kraze w te vin kraze m pou mari m nan ale madam, li toujou la. Yes. Paske mwen menm m pa tap gen mil dwa. Menm lè m te nan yon bagay konsa avè w vre, bagay lontan, m pa tap janm moute nan live pou m ta pou m ta degize w jan w degize m nan. Non madam. Non madam. Se pa konsa moun yo fè bagay yo. Bagay yo jan yo fè yo pa bon. Gen gason ki kouche a fi Ayiti. Li pale l kouche a fi a yo tchwe yo. Paske se bagay moun ki gen lang ki fè travay sa. Oh konbyen lajan yo tap peye w nan Facebook la la pou te vin rakonte vi prive w, menm lè w te konn fè yon bagay pou ta pral vin di moun kisa w fè. Mezi moun kap fè bagay sa yo moute nan live yo vin fè moun rapò pou yo di moun men kisa yo ye. Madanm ou reyèlman desann karaktè w. Ou desann karaktè w ba. E madanm si w wè ke pa gen moun ki gade w se ou menm ki fè tèt ou sa e pa moun. Nan. Se pa moun. Atitid ou, jan de enfòmasyon w vin bay yo, pèp la pa vle tande yo. Pèp la bezwen manbo ki ka pote fri pou yo. Paske pouvwa banm pale w de pouvwa. Ou gen dwa gen pouvwa sou ou. Ou gen pouvwa sou ou, anpil pouvwa sou ou. Epi gon jan de vi wap mennen pouvwa drop down wi madanm. Mwen menm ou wè k marye la k gon mari m ki kouche dèyè do m ki banm tout love, ki banm tout afeksyon e ki toujou la pou mwen. Si m al chèche sanzave nan lari a, m al ouvri bouda m m al kouche sou mari m nan pandan l Ozetazini an la, m gen dwa fè yon maji, maji a pa rive la deyò a wi. Paske mwen nan adiltè. Sa adiltè l rele. Lè w kite mari w al kouche sou avèk yon lòt nèg. Sa ki ka ka vin fè m drop down epi lè m travay m wè travay la pa rive wi. Tèlman bagay mistik la bezwen yon règ ki dwat. Sitou lè w sèvi ginen. Lè w sèvi ginen gon jan pou ye. Lè w sèvi ginen w sipoze bay ginen an sèvis. Telefòn nan pede tonbe bagay la pa bon. Bagay la pa bon banm kenbe l nan menm. Lè w sèvi ginen gon jan pou ye. Gon prensip pou mennen. Gade, gade mèl. Gade mèl. Gade mèl ki nan machin mwen. Gade dèyè machin nan pou wè. Bwat m pral voye nan pòs ofis moun ki òdè boutèy. Vini m vini m pral pran ti manje m manje la m pral nan pòs ofis lan la k tou prè nan zòn nan la. Pou m al voye kichòy moun yo ale. Pou m al voye, pou m al delivre moun yo, m pa gen tan madam m ap travay. M ap travay, m ap degaje mwen. Hein? Ok? Kounya la paske konfl kon fè Queen Rachou te di yon bagay se konflayèz mesye a monte ou wè fotol ladann se lè wap pase mesaj li konn diw ou soti pou kraze bagay mesye a madam fò stop stop if you wanna be there and be there to enjoy be there pou m enjoy ok. Vini pou vin vann, pou vin fè tab ou pou vann. Vini avèk onè respè. Vini avèk men depi se malfektè w vin fè anndan cheri wap tonbe anndan wi. Haa. Depi se malveyan w konprann wap vin fè anndan cheri mwen m pap kache pou ou. Depi se malveyan se konplo m tande depi avan yè sou telefòn wap rele manbo Miami wap di pou yo vini, pou yo vin sesi, pou yo vin sela. Gen yon dam ou te rele cheri k rekonèt mwen ki di l pa nan dosye sa wi. Si se konplo konnen w pral fanm nan ou pap tounen non ah cheri wap tonbe sou resif wi ayayay paske mwen menm m pa gen anyen pou m fè a pèsòn nan mond lan lavi moun pa nan menm bonè moun pa nan menm lavi ou menm tou pa nan menm mwen pa rayi w mwen rayi mès ou avèk sa kap sot nan bouch ou si m di w mwen rayi w nan Ou se yonn nan moun pou m ta wè nan Facebook la la. Si yo tap devore w nan yon moun tap devore w nan Facebook m di oh! M rekonèt madanm sa wi kite l an repo. Men madam ou parèt twò mal. Ou te parèt avèk yon emosyon ki twò wo. Ou te parèt ou te pale avèk yon dam ou di w pral antre m nan Facebook la. Avèk de mansonj. Li pa bon madam. Li pa bon sa w fè a. Ou sipoze mande Bondye avè ginen an padon. Kòm se dyab ou sèvi, moun ki sèvi dyab pa konn mande padon. Paske moun ki sèvi dyab la l prefere tchwe w tan pou l mande w padon. Men mwen menm madanm, mwen mande w pou w mande Bondye padon oubyen pou w di Jezi w mande l padon. Paske kèlkeswa w te dyab, Bondye toujou pòt li ouvri pou ou pou l padone. L ap padone. Pa gen erè yon moun fè l p ap jwenn padonab li. Men madam, apati de jodi an, dezòmè m pa vle w lonmen non m li pou byen li pou mal. Paske mwen menm mwen bliye w. Mwen bliye w. Ou p ap janm tande m li m pale de ou, li voye prent sou ou. Nan. Mwen done with you. Mwen done. E lè w wè m di m done a yon bagay, mwen done. Se tanperaman m sa. Sa k pase cheri? Cheri w apèn peye jodi an, m poko konfime l. Mwen nan live kounya, m pral dè yon manje. Mwen gen pou m retounen lakay mwen pou m al pase leson. M ap konfime li, m ap ba w yon ti apèl. Oke cheri? Dakò, mèsi. M gen bagay m pral voye nan pòs ofis, oke. M se yon manbo ki tèlman gen moun dèyè m, m tèlman gen moun m ap travay, m ap fè leson, gen moun k ap rele m yo pa ka jwenn mwen. Gen moun k ap rele m yo pa ka jwenn mwen. Tout wougan ka vin nan Facebook. Tout bòkò ka vle parèt tèt yo men travay la depi l pa rive 10 moun travay anyen pa mache, you done. You done. Ou sipoze fè 10 pou 8 pase ladan l pou fè non w. Si 2 pa pase, ou pa ka kraze. E kèlkeswa wougan bòkò k tande m di ap di w wi sa madanm nan di an se sa. Wougan pa vin fè lwanj pou tèt ou, se travay ou pou fè w pale de ou. Travay ou fè. Ti kolonn moun Siwo te gentan ban mwen lè l te fèk parèt avè m yo, m gentan m gentan pase byen avèk yo. Li nan travay. Li nan beny chans. Men mon beny chans mwen fè ki vann 500 dola package lan. Mwen pran san m pou m fè beny chans lan pou m ka vann li. Paske si l pa, si l pa bon, m ap pèdi kliyan nonm de tan m p ap ka kenbe komès la pou lontan. E m ap vle kenbe komès la. Si m gon bout ti kote pou m ap dòmi, at least menm si m pa travay, m pa fè maji, m a jwenn on ti degouden. Gade kòman madanm sa sanble yon moun mwen. Ma jwenn yon ti degouden pou m peye bil mwen. Se sak kè m kenbe l, mwen fè l byen. Mwen pa rete m bay kliyan yon boutèy pou l al lakay li nan. Mwen bay yon package konplè ki gen tout kalite ti bagay ladan l. Ti gen ti engredyan, ti bagay pou yo degaje yo, pou yo tire tchòk, pou yo mete chans sou yo, pou yo gen bagay, epi make sure Similòm rekonèt moun ki achte a. Mwen make sure m mete non moun k ap achte a nan kaye. Lè m ap fè maji, si m di nou m rele, si yon moun achte yon boutèy, m pral rele Similòm pou boutèy la, manti m ap ba nou nan live la. Mwen pran tout non moun k ap achte, si gon 5 moun ou 4 moun, mwen rele Similòm, mwen ba yo non yo, pou l ba yo levèn nan ki mache a boutèy la. M pa ka vini m ap bay blòf nan live. Sa m pa fè pou m di m fè l. Mwen bay non an, si se Mari, si se Jozèf, Mari achte yonn, l achte l pou kondisyon boul bòlèt. Jozèf achte yonn, bagay yo pa bon pou li. Epi Similòm fè degre a pou yo, mwen voye l ba yo pou yo kondi on levèn pou 3 jou. 500 dola se on boutèy mwen bay nou t ap ri m. Boutèy chans konn vann an piblik nan pap-ap e cho pou moun ap vin achte boutèy nan men w. Bagay konfidansyèl li ye, bagay maji se konfidansyèl. M al avèk yo pou m te ka moutre moun men ki jan de boutèy mwen fè. M pa t espèk m t ap vann anndan an. Si m te espèk m t ap vann anndan an, m t ap chita anndan depi a katrè. Nou pa wè kò m m t ap kale. Boutèy yo rete sou tab la pou kont yo. Nan. Paske se pa yon boutèy ki ka vann. Se pa yon boutèy ki ka vann nan andedan. Boutèy chans pa vann nan mache. Boutèy chans vann an prive. Boutèy chans ki konplit avèk regleman ladan l. Men m pwale la, m pral fè tab, madam, m pa pral fè tab cheri. Okontrè si w vle m ka ba w yon boutèy mete sou tab ou a pou mwen wi pou fè reklam pou mwen. Paske w fè l nan Facebook e pa nan anndan w pa ta fè l pou mwen. Yes! At least ya wè manbo Similòm sou tab ou a vann ti bagay ou ap vann nan. Bon ti bagay ou vin vann, ou vin ofri pèp la pou kòman m pa konnen pou pèsekisyon, m pa konnen ki jan de bagay w ap vann nan. M pa la pou m kraze w, m p ap kraze w. Paske ou vin a komès, ou gen komès tou w ap vann. Yon komès 100 dola w genyen, si w vann 5 ladan l pou jounen an, komès ou a cheap, li plis ka vann ke boutèy la. Paske ou ka vann 5 pou yon jounen, w fè 500 dola w met nan pòch ou. Poukisa pou m kraze komès ou a? Ou se yon manbo, ou ka gen bagay ou vin avè l. Ou ka gen bagay ou vin avè l pou degaje w. M p ap janm di sa w ap vann nan pa bon. Nan. M pa fè l. Menm lè w ap pale, m pa janm pale w, m pa janm tande w pale de boutèy mwen tou non pli. Rayi chyen an di dan l blan. Sa m konn tande, sa m tande pafwa se li menm m ap di. Si w di l, m pa konn tande l. Ou pa konn pale de boutèy mwen, m pa ka vin pale de biznis ou. Biznis ou pa konsène m cheri. M gen yon grangou k ap pete fyèl mwen la timoun. Ban m rele. Alò jodi a mwen fini a dosye sa. M pa joure, m pa fè diskisyon, m just pale. Paske lè w ap pede di w kouche anba dra avèk manbo Similòm li enève m anpil. Oh yeah sa enève m. Si m di w l pa enève m, li enève m paske s on manti. Men mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk moun. M pa konn gen pwoblèm avèk moun. E m ap mande tout 835 moun ki rete yo, voye love pou manbo Similòm. Karese m. Ou menm ki bezwen manbo Similòm. Telò pa la. Janjan! Janjan genlè pa konnen. 835 moun ki la yo, m envite nou nan yon priyè m ap genyen aswè a a 9 è 30. Yon priyè k ap baze avèk Sen Jera. Priyè a se yon priyè Sen Jera n ap gen aswè a. M envite nou tout 828 moun yo pou nou vin patisipe a Manbo Similòm. E m di nou mèsi anpil. Hein? Se pa dat m ap rele Mawoula non. Kòman m pa nan legim nan? Bon tout ton vann mwen legim m pa nan legim. Ou gen ba pare sa. M gentan fini. M pa fè anpil. Kò a pa t bon. Vandredi a lè m fin vann manje a m te pran. E pa dat m ap rele nan ok dakò mèsi. Pa di ok mèsi. M pa renmen jès sa. Non m di w mèsi m pa gen anyen. Eh gon ti graten mayi moulen blan ba ou li cheri. Non m pa vle graten mayi moulen blan. Non enben se mayi moulen blan m te fè tou wi. Mayi moulen blan kisa? Sòs pwa, legim, se sa m te fè wi. Enben ok al pran l pou mwen. Cheri, ka. Telefòn ou m pat genyen ki fè m pa te gen figi nan dans. E vre? M fè 2 jou m nan swen. Ya, mwen nan live aktyèlman la, map pale a pèp la. Pran nimewo a, 786 319 319 29 19. M tap vini. 319 29 19. 3 19 29 19 ok boubou na pale. Pa gen moun ki pa respekte m. Mon manbo di l t ap envite m pou m vin nan sèvis. Paske l respekte m, li di l pa gen nimewo a. Misye pa t konnen m te gen bon espri. Wè kòman l rele m, Similòm. Li respekte m, Similòm. Fò w respekte yon moun ki gen yon gran espri k ap sèvi avè l. Fò w respekte yon moun ki sèvi Ginen. Mwen menm mwen respekte kèlkeswa moun avèk opinyon, avèk desizyon w. Tout bagay se moute live. Genlè moun yo ap fè live pa konn sinifikasyon live. Live se le mond antye tout kote kap tande w wi. Tout bagay se moute live. Yon zanmi gon ti pwoblèm avè w moute live. Vin denigre zanmi an. Mwen menm mwen rakonte sa zanmi fè m nan live paske mwen te vle fè sa yon jou nan vi m. E depi w wè m moute live pou yon moun m rakonte sa w fè m lanmò pa pou mwen. Yes, lanmò pa pou mwen. Se paske m fatige w tèlman fè m abi, mwen wè fò m pataje l avèk pèp la. Apre sa m mete w atè. Men w pa ka ap moute live, vin pale de moun, vin di men sa moun te di w pa ka se yon manbo pou w ap pase vwa moun, w ap fè kliyan pè w cheri. Si w bezwen fè yon ti kòb pou ede tèt ou, w ap fè kliyan pè w. Manbo Similan menm si yon moun te voye vwa ban mwen m p ap pase l nan live. Non. Paske m bezwen kliyan an gen yon credibility pou mwen. Kliyan ka tande m ap joure, men m p ap pase moun nan live. Bon gon madanm k ap pale la, bagay, m p ap pase vwa moun nan live. Se yon manbo w ye, kenbe karaktè w, ou pa ka ap pase vwa moun nan live. Menm si moun nan te fè jouda, li vin leve kont ou oubyen li vin nan kont avè w, pran nan bal ou ofon. Ou pa bezwen vin pase vwa moun nan nan live pou ap moutre moun men sa l konn di w. Li pa bon cheri. An an li pa bon. Li pa bon ditou. You need to change your attitude. Desten moun pa nan men w. Bonè moun pa nan men w. Change attitude ou. Paske mwen te nan kont a dam nan, li pat zanmi mwen, li te ka di sa l vle. Men nan moman l ap pale avè m nan la, non. Non, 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 m pa kwè l. M pa di pi devan l p ap gen pwoblèm avè m non. Men rayi chen an di l dan l blan, m te fèk rekonèt li, li potko abitye avè m. Kounya l vin wè ki moun mwen ye, li viv enpe avè m kounya. Men l pa t tèlman te konn viv avè m lontan konsa. Non. Rayi chen an di dan l blan. M pa di pi devan l pap bagay non paske moun Facebook se yon moman yo chanje. Men pou le moman m ap pale avè w la la, li kanpe avèk manbo Similòm. Mwen menm m pa gen pwoblèm avè l tou. M pa gen oken pwoblèm avèk li. Non. M pa gen anyen m ap di li dèyè do moun. Men mwen. E lendi m ap rele w tande cheri. Non pa gen pwoblèm, m pa fache pou sa a. Non. Pa panse m fache non. Non. Gade l pou w wè non si w renmen l konsa. Fache pou kisa? M konn manje w pa rete. Mè wi l bon. Mè wi mèsi. Mèsi anpil. M pa fache pou sa. M pa yon moun ki konn fache. Hein, ban mwen nan. Timoun yo eskize wi, map voye kamera a m pran 2 kiyè la. M pa gen pou m moute nan entènèt pou m vin kraze biznis oken moun. Kidire moun mwen te rekonèt m pap fè sa. M pap fè sa li pou moun mwen rekonèt, li pou moun mwen rekonèt nan Facebook. Ou nan pwoblèm a moun ou, jere pwoblèm ou a moun ou. Depi moun nan pa di Manbo Similòm, li pa nan mwen menm. Li pa dosye m. Pase menm pitit mwen gen dwa gen yon pwoblèm a yon moun, si m pa ka met lapè, pitit mwen pa vle m mete lapè, mwen bay vag. Pase m ap redi l ankò, nou pa vle m di sa pafwa men fò m di l, m te viktim nan Facebook la. M se yon moun ki viktim. E jiska prezan la kap viktim. Y ale nan paj mwen, yo pran foto mwen, yo fon pakèt bagay ladann, poutèt Lovamix ki mete m nan flayè, yo gentan pran foto m ap fon pakèt bagay ladann. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Nou mèt mete sa nou vle nan foto m. Se pitit mwen m pa vle moun degrade. Nou ka degrade m. Paske mwen menm, m fin vann, m fin achte. M pa renmen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm nou fè sa nou vle a manbo Similòm. Se pitit mwen avèk timoun mwen pa renmen moun fè bagay sou yo. Wi cheri, deside di a pwa poul. Ok bby. Mèsi wi. Dakò manman. Mwen jwenn kòb la map rele w. Li pa bon. Li pa bon pou ap fè jan de bagay sa yo. Mwen menm. Ou pa ka rekòde vwa moun. Bagay k ap fè moun fè defisi, pèdi kliyan, m pa vle fè l. Ban m avanse nan lonbray la. Depi se yon bagay ki ka djwap karaktè m, ki ka djwap manbo m nan, m p ap fè l. Moun gen dwa moute live yo pase vwa m, m pa kè. Pase vwa manbo similòm lè w vle. Men mwen menm m p ap pase vwa kliyan, m p ap pase vwa moun, m p ap pase vwa pèsonn. Paske si m fè sa pou yon, si m fè sa pou yon moun, si m fè sa pou yon moun, m ka fè l pou yon kliyan tou. Yes, m ka fè l pou yon kliyan. So dèfwa m p ap bezwen gen pwoblèm nan ti bagay k ap ban m manje, k ap ban m bwè a, pou m messed up tèt mwen. Alo wi cheri, ou konnen m t ap kondwi m pa t ka li mesaj non. Si w bezwen mwen rele m boubou. Ekri m nan whatsapp baby. Ekri m nan whatsapp. Ou konnen m t ap kondwi, kounye a m ap pran yon ti kiyè manje la. Yo pa menm gen yon ti mayi moulen yo ban mwen la, ki gen graten ladan l. Madanm nan ban mwen. M manke di m pa vle, men apre lè m reflechi, m pa vle pou l wont. Konnen m pa renmen fè moun wont. Li reyèlman bon wi. Li bon anpil. Mwen m pase yon ti mizik pou nou. Pa gen afè gwo ougan, gwo manbo, se travay la ki gwo. Depi w travay, travay la rive ou pa bezwen gwo. Ou bezwen travay pou travay la rive. Sa ki enpòtan se travay la k pou rive a. Entèl se gwo ougan, se gwo manbo nan tchwe moun oubyen nan fè byen? Travay. Mwen menm di nou sa m son manbo mirak nan moman an. K ap trete maladi yon sèl sware. Ou pote yon maladi ban mwen la, w al lakay ou, ou vini an tristès, w ale ak kè kontan. Paske m konn sa m ap fè a. Tann mwen moman timoun. M pral vire kamera kounya la. Legim nan te bon anpil. Gade yon legim Maria pèdi. Yèswa mwen reve yon bèl rad blan. Bèl wòb blan m reve li bay 26, 28. Bèl rad m reve a wi. Bèl rad. Moun kap mande rezime zen pa gen zen non. M tap pale m pa tap joure non. M pa oblije ap joure. Si m koute zo sa a, si m koute zo sa a, m ap fèmen je m timoun. Ban m vire kamera a sou mwen. M prale nan pòs ofis ki tou prè a la. Pou m al voye 6 bwat sa yo ale la. Telefòn mwen gentan di l dichaj, tann mwen. Oh yeah. Ok, ban m pase. Te m al nan pòs ofis. La, gen yon pakèt pyebwa. Pyebwa yo kouche. Lè m rive nan pòs ofis la m ap fèmen wi. Paske chay yo ap twò lou nan men m. M ap moutre nou yo. Gade, gade kòman 3 bout 4 moute nan live la non. 3 bout 4 la bèl. Ou menm ki bezwen manbo Similòm, rele l nan 786 319 29 19. Ou bezwen tcheke, ou bezwen fè yon leson, rele manbo a. Prepare nou pou nou rele manbo a, moun ki bezwen manbo a apre live la. Woy! Boutèy la vann 500 dola. Package la gen bagay pou etire kontraryete de dyòk. Li gen bagay pou etire dyòk, li gon fri leson. 6000 powerful good luck is a good is good is very strong. That is a very strong good luck. Depi son bagay similòm fè a menl. Ou gen move espri sou ou lap soti lap etirel. Paske son on beny chans ki fèt li kont mal. Li kont tout sak sou ou k pa bon. Kèlkeswa son enèji ki bad lap remove li. Li bon anpil. Bon m pran ling sa se lèm pral vire. E nan pòs ofis sa m prale la. Nan pòs ofis. M pral nan pòs ofis la. Konbyen timoun manman lavi ki la nou share live la m pwale map fin rive nan pòs ofis la map moutre nou bwat yo map souke yo pou nou epi apre sa map tou antre anndan mal bay yo woy la pou m ta antre kèt nan 82 a bò bèl la fouchèt la wi m ye la nan pòs ofis ki dèyè do la fouchèt la m pwale. m gen tan m ap pale moun mal. Ou m ap fè manti, m ap fè mansonj. Moun Facebook se pran foto moun fè yon pakèt tenten. Gade pou wè tout moun ki pran foto m yo si bon enèji yo p ap vin sou mwen bat pa m nan tou yo. Kèlkeswa djòk giyon m gen sou mwen, n ape tire tout sou mwen. Eeh, yo di w lè w fin pran beny chans ou pa joure a moun, se pa manti. Depi lontan m konnen sa wi. Bon m kite madanm sa antre m ka pran pakin li an. Ou kwè e machin li sa ye. Mouda m nan lari ah. Ah m ap desann wi mwen menm. Tann mwen. Ok. Lè gade yo la si adrès yo pa bon, yo tou anba l paske mwen menm m pa vin ak ayen avè m. Yo gen yon mòd lè yo tcheke adrès la, depi gen yon bagay nan adrès la y ap di w. Se pa de bwat non m gen avè m timoun, ban m moutre nou yo paske m p ap ka. M p ap ka nan telefòn nan pou m ap leve yo, pou m ap al antre nan, m pa gen moun ki pou ede m. Men ni, men nan pòs ofis mwen ye a, ban m moutre nou. Telefòn sa ap bay la Bondye manman m. Men pòs ofis la. Mwen vini an. Ae pòs ofis la. Kounye a banm desann pou mwen si map pran bwat yo. Ay. Humm. Depi wè e jou lendi m pa gen anyen map fè, m vin voye bagay moun yo ale. Paske. Banm moute vit dèyè a. M desann vit yo m pa konn kilè m desann yo. Telefòn mwen gentan dichaj tou. Konnen m nan live lontan. Ki bagay sa? Boutèy manbo similòm nan vann, pa vann? M te gon bagay m te fè pou m pa vann. Men yo. Men boutèy ki pwale. Alè non moun nan ladan nou. An m kouvri yo. Men ni. Wè. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bout bwat. M vin bay nan pòs ofis la. Men ni. Men yo. Men yo, pa gen manti lakay manbo Similòm. Mwen vann. Gade chips djedje. Ya. Men yo. M gen 6 bwat la m vin voye ale la. Hello! Hi, can you help me with this box please? Give me some help please, Bondye a beni w. Ayisyen w ye? Ok cheri. Pran pou mwen. Pote w pote pou mwen antre anndan tanpri. Tout ki pral anndan wi. Pote mezi w kapab wa tounen depoze anndan pou mwen. Depoze anndan pou manman w. Men ni wi Bondye voye yon bèl ti gason pou mwen. Oh ou pran 4 waw ou fèm chonje marim nan. Oh li ri. Ou fèm chonje Peter. Fè vit fif tounen vin pran lòt 2 a pou manmi. Eh tounen vin pran lòt 2 a pou manmi. Men ni wi manmi jwenn moun edel wi timoun. Manbo Similòm tèlman lucky li jwenn moun edel. Ah mesye a m pa kwè lap tounen pou lòt 2 a non fòm degaje fòm degajem wi timoun mesye a gendwa pa tounen oh li pa tounen banm pranl mezanmi moun nan pote 4 pou mwen. Gen yonn la ki pral Canada fòm al fil fòm pou li. Sak pral Canada a, pral gade si m gen sa k pral Kanada ladan l. M pa kwè m gen Kanada non. Se yon non timoun mwen konnen wi. Pran bwat la pou manman w. Ou sanble ou pa etranj, figi a pa etranj pou mwen. Kèk timoun ki leve nan men m wi. Gen plizyè moun ki gen vizaj la. Ah gen plizyè moun ki gen vizaj la. Ahan. Gen plizyè moun ki gen vizaj la. Boutèy, vin pran boutèy nou. Boutèy la pa rete. Mèsi cheri. Ahan. Boutèy la pa rete guys, boutèy la pa rete vin pran boutèy nou. Li pa rete, m pap ba nou manti. Ki kote pou m ale la? Vin mete yo pran kote yo di yo mete yo nan sa. Pase pa gen moun. Ya, m gentan prè pou m chipin. M pa konn kiyès ki pral Kanada, yo pral ban m yon fòm pou li sèlman. Si m gen pou Kanada. Li menm ki pou di non, ban m wè si m gen youn ki pral Kanada ban m wè. Ya, m kwè se sa k pral Kanada a. Ou mèt kite sa deyò. Pran la. Yo pral mande m non an pou m fil fòm nan. Fò l fè l ban m yon fòm pou Kanada. E sa yo? Nan tou, e pa nan tou a la m t ap foure yo. E pa li k ap sèvi m? Ok, vin foure l la non. Ban m ouvri l. Ah oh, li gen bagay ladan. M kwè yon sèl la k pral Kanada. Ya, yon sèl la k pral Kanada. Dakò. Sa k pral Kanada li menm, li pral ban m yon fòm pou m fil anvan. Mèt ouvri l. Mete yo pou mwen. Kote yo? Oh, oh, lòt bò, ok, al pran. Mèsi pitit gason m, Bondye ap beni w. Can I have a form for Canada? Sa se fòm ranpli. Okay, thank you. Can I borrow your pen, please? Thank you. Ah ouais. Mwen plen fòm pou Canada. Ok. M retire linèt sa nan zye m papa m ka ekri byen. Tann mwen wi timoun. An mwen non moun Canada. Ah ok. Over there? Okay. Yeah, I'm trying to do the Canada one. When the last time you seen them? It's been a few months. What's your address? 401 West 77th Street, apartment number 4. Tell me about the bucket. No, it's okay. 401 West 77th Street, apartment number 4, Miami, Florida 32150. Yeah. Fò m met adrès li tou. Ala bagay bay pwoblèm baba. Adrès moun nan. Ah. Yeah. Major. Tèl bagay. M ap repete adrès moun nan la, ou t ap ri m. Montagne. Montagne. Québec. Québec. J 7 7 B2. Gon kote pou mete kisa sa ye la wi. Ok. The value is You would have to come in and catch up before she goes on the streets to find out what's going on. Gift. Timoun. Ah, kote l di pou m fè la? Li di pou m al lòt bò. O, e lòt bò la la bwat mwen yo, wi. Timoun m ale. Traka a twòp pou mwen. I am done. Oh, m discharge men telefòn nan mouri. Se te yon plezi pou m t avèk nou guys. So rete branche pita. Men m gentan pa wè klète nan telefòn nan, li dichaj. Se te yon plezi pou m t avèk nou guys. A pli ta, a 9 è, 9 è 30, n ap genyen yon espesyal priyè. Mèsi pou tandrès nou, afeksyon nou. Bye bye.